Sa fè kèlke tan gen moun k ap plenyen nan dyaspora, un peu partout, k ap poze kesyon sou dola 50 yo a. Yo bezwen konnen dola 50 sa sou transfè dyaspora, ki rezilta ki bay, kisa l devni, kote lajan sa ale, kiyès ki responsab pou ranmase lajan sa? Pèsòn pa janm bay repons ak kesyon sa yo. M sonje te gen yon minis, m kwè se Reginald Paul, ki te tante bay yon eksplikasyon lè sa yo te fèk kòmanse ranmase kòb lan. Misye te di ke pou lenstan, swa yo te gen yon, ou kwè l pa t gen yon 30 milyon, bagay konsa, m pa fin sonje, swa 30 mil ou 30 milyon. Misye fin di sa, epi li pa minis ankò. E gen pawòl ou pa ka konnen, moun peyi a pa dwe konnen. Alòske se lajan pèp la nèg yo te di yo ap kolekte pou edikasyon. Èske yo mete l nan FNE, ki se fon bagay nasyonal edikasyon? M pa konnen. Antouka, nou pral pale sa avèk pwofesè ekonomis Etzer Emile. Paske nou menm nou pa konn tout bagay, nou kapab sèlman fè ti analiz pa nou nan nivo pa nou, men lè n bezwen gen plis done, nou pale ak moun ki espesyalis nan matyè la. Pwofesè Etzer Emile, bonsoir et bienvenue. TT, monchè, mwen di w bonswa, mwen salye tout moun k ap swiv live la, ke se swa sou Facebook, sou YouTube, egalman sou Radio Zenith. E gen moun tou ki petèt pa gen menm lè avè nou, m ka di yo bonjou tou. M ap di w mèsi paske w envite m jodi a. Efektivman, dènye fwa m pale avè w, ou pa t ko genyen tout, ou pa t ko gran timoun konsa. Mwen wè ke live la vin grandi anpil, ou gen anpil, anpil moun, anpil milye moun k ap gade. Donk mwen di w konpliman, se paske travay la bon ki fè ke genyen kwasans nan odyans lan. E m panse ke ou sipoze kontinye travay, kenbe liy lan. Donk mwen byen kontan avèk ou la jodi a pou nou pale ekonomi ansanm e m espere ke n ap pase yon bon tan ansanm. Mèsi pwofesè Etzer Emile, mèsi paske w reponn tou ak envitasyon n. Bon, pwofesè Etzer Emile, kesyon an li trè senp, dayè m p ap menm poze w anpil kesyon paske w ap pale ak peyi a. Anpil moun nan dyaspora a yo souvan plenyen pou yon desizyon ke lekip de Michel Martelly te pran, kote yo te mande pou dyaspora a pou yo touche yon dola 50, e lajan sa te sipoze ale nan edikasyon. Jiskaprezan, nou pa janm jwenn detay sou lajan an, e gen moun ki poko janm konnen tou lajan sa, konbyen kòb konsa l te kapab evalye, paske yon dola 50 pou anpil moun se pa anyen. Ou poze kesyon sa, w di kèl rezilta? Pale ak peyi a, pwofesè Etzer Emile, Kisa w konnen kòm ekonomis de dola 50 lan? Kote l pase, kiyès ki resevwa l, konbyen w estime jodi a la, omwen ou ba nou yon ti chif, kòman, konbyen w panse ki ta sipoze genyen la disponib nan trezò piblik, e kote lajan sa ale, ki rezilta, kisa yo fè ak li? Lemond antye branche Radio Zenith, Ti Koze ak TT n sou 2 chèn YouTube an menm tan, plis paj Facebook nou Trip Foumi Info, Lemond branche ann pale pwofesè. Trè byen, Theriel. Fò n fè yon ti istorik de kesyon dola 50 lan. Se apati de lè Michel Martelly moute o pouvwa, e an me, nan menm mwa ke misye monte a, epi BRH pran yon sikilè le 20 me 2011, misye moute 14, sa vle di 6 jou aprè, yo pran yon sikilè pou di ke dezòmè, depi transfè ap fèt soti lòt bò rantre Ayiti, oubyen soti Ayiti al lòt bò, paske tou lè 2 moun yo gen dola 50 sou yo, ni moun k ap fè transfè vè letranje, ni moun k ap fè transfè vè Ayiti. Donk, yo di ke y ap pran yon dola 50 sou chak transfè, pe enpòt ki montan, paske yo di ke yo ta renmen finanse edikasyon atravè sa nou rele Fon Nasyonal Edikasyon, FNE. E se pa sèlman dola 50 ke yo te pran. Te genyen tou 5 santim sou chak minit apèl entènasyonal k ap fèt swa vè letranje, swa vè Ayiti. Donk, mentnan ki sa k pase? Nan tout peyi serye, ou pa kapab aplike yon mezi konsa san ke pa gen yon lwa ki ankadre l. Men nan ka pa nou an, nou pa t gen lwa, an reyalite te gen yon pwojè lwa, men k pa t janm pase nan palman an. Donk sa vle di ke de 2011 jiska 2017, mesye yo fè 6 an ap pran lajan, ap pran dola 50 san okenn lwa pa otorize yo. Sa se premye eleman pou n gade. M poko nan montan. Mwen nan ilegalite, mwen nan, mwen, se la m ye. Sa vle di ke ou pa kapab konstwi yon peyi, ou pa kapab konstwi yon repiblik, pandan ke w ap pran de desizyon ki osi enpòtan nan pran lajan pou moun, pandan ke ou pa gen lwa ki otorize w sa. Donk sa se premye eleman pou n konprann, se la kesyon de lilegalite de mezi a. Sèt, chanm depite a te vote l an 2012, 1 an aprè, men chanm sena a te resi vote l le 17 out 2017. E se nan sans sa, Lakou Siperyè dè Kont, nan yon rapò ke l te fè, li di, etandone ke pa t gon kad legal ki te regile kesyon pran lajan sou moun nan, li di ke sa kite dè dout sou jesyon fon an pa rapò a prelèvman ki ap fèt. Donk, sa vle di ke Kou Siperyè dè Kont te deja antisipe ke l pa si ke bagay sa a ka klè, etandone ke pa gen lwa, paske si pa gen lwa, pèsòn pa responsab, pandan ke pandan 6 an, de jen 2011 jiska 17 out 2020, 2017, lajan sa a yo t ap pran, pa t janm gen okenn lwa pou li. Men pire ke sa, se la pou konprann kesyon an. M poko nan montan an. Konprann byen, FME a, kiyès k ap dirije l? Lalwa prevwa yon konsèy d'administrasyon ki sipoze li menm ap deside kijan fon an ap kanpe, ki bidjè fon an, kijan fon an ap depanse, kisa ke n ap fè ladan. Ou pral sezi, Theriel. Premye fwa konsèy administrasyon sa a reyini, se 5 fevriye 2019, 8 an aprè kòb ap rantre. Donk sa vle di ke konsèy ki pral di kijan pou lajan an depanse a, li reyini pou la premyè fwa 8 an aprè lajan fin ap rantre, fin ap depanse. Donk, sa vle di kisa? Non sèlman nou andeyò lalwa, e menm pwosedi administratif ki prevwa pou kapab mete an plas fon an, jere bidjè fon an, fè dekesman fon an, nou te totalman andeyò de prensip yo. Mentnan, apa de 2 sous sa yo ke Prezidan Michel Martelly te pwomèt pou ke li itilize pou l kapab finanse edikasyon, nou pral gade talè ki kantite katastwòf ki fèt nan kesyon edikasyon an. Li te di tou, on lè, se te nan yon diskou ke l te fè aletranje, se pa sèlman dola 50 ke n ap pran sou transfè, se pa sèlman 5 santim chak minit apèl entènasyonal ke l ap pran, li pral pran tou kòb sou alkòl, li pral pran kòb sou sigarèt, li pral pran kòb sou je aza. Sa yo rele taks adisyonèl ke y ap mete sou yo pou kapab alimante kesyon edikasyon. Jiskaprezan, pa janm gen rapò ki di èske yo te pran kòb adisyonèl sou alkòl, èske te gen taks adisyonèl sou tabak, èske sigarèt, èske te gen taks adisyonèl sou kesyon je aza, n ap pale de lotri, kesyon paryaj, bagay sa yo. Donk, m pa konnen. Pa mande m kesyon m pa konnen. Al mande prezidan an kesyon, èske l te rive efektivman kolekte yo? Si wi, ki kantite? Mentnan, si wi tou, kisa yo regle? Mentnan, sa m dispoze de li a, kòm done a, se de done sou kesyon dola 50 lan, paske BRH te soti yon rapò pou la premyè fwa an septanm 2018. Donk, fon sa a ke kòb ap pran sou transfè dyaspora e transfè moun ki Ayiti k ap voye bay fanmi lòt bò tou, paske gen toulède transfè sa yo, se te 7 an aprè, septanm 2018, pou la premyè fwa, BRH soti yon rapò sou sa. E se prensipalman done sa yo ke mwen menm, mwen itilize nan kalkil ke m ap fè yo. Donk sa montre n klèman nou gon pwoblèm de kilti de transparans ki pa egziste. Non, pwofesè, Nou gon pwoblèm de kilti de rapò. Non, pwofesè Etzer Emile, sa vle di depi 2012, se prèske 6 lane, 2011, se prèske 7 lane aprè, finalman BRH soti premye rapò sou fon, sou lajan sa a? Premye rapò. Se grav wi. Ou mèt vanse. E se dènye rapò tou. An premye e dènye rapò. Sa di, lajan dyaspora BRH poko janm ka di n kote l pase. Bagay yo anpil. Ou mèt vanse pwofesè. Mentnan, rapò sa a ki sou, ki ekri, ki pibliye an septanm 2018 la, ladan l, BRH eksplike ke men kòb li resevwa, li fè kalkil la, tan kantite transfè, pa 1 dola 50, pa tan mwa, li bay tan. Sou pratikman 7 an, e li di ke li bay ministè finans, atravè trezò piblik, prèske totalite kòb la. Talè m pral gade montan yo. Men m te vle dabò ensiste sou le fèt ke nou pa gen kilti rapò. Paske l pa fè okenn sans pou yon kòb ap rantre, non sèlman li ilegal, paske pa t gen lwa ki te ankadre pratik la, men dezyèmman, nou pa fè transparans, paske nou pa janm di popilasyon an, ni moun ki lòtbò k ap voye lajan, ni moun ki Ayiti, ni moun k ap fè apèl, ki kantite kòb la ye. Men tan, jan m sot di l la, an septanm 2018, rapò a sòti, e kisa nou wè nan rapò a? Nou wè ke genyen efektivman yon kantite transfè ki fèt pa mwa, e se sou chak transfè ke yo mete 1 dola 50. An reyalite, genyen ototal pandan peryòd sa a, genyen apeprè 36 mwa ke, padon, anfèt, padon, padon. An reyalite, ou gen 7 an ke rapò a kouvri, jan m t ap di l la, e lè m gade byen, avan m bay montan total la, genyen yon mwa ke te genyen plis transfè ki te fèt. Ki mwa l te ye pandan peryòd sa a? Se an avril 2018. An avril 2018, te genyen anviwon 2 872 828, a, padon, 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 1 milyon, eskize mwa, m ap repran ankò, an avril 2018, te genyen 1 988 538 transfè ki te fèt pandan grenn mwa a sèlman. Sou 30 jou, dyaspora te fè 1 988 538 transfè nan yon sèl mwa. Ki vin fè ke se mwa sa a kote Leta te fè plis kòb sou dola 50. Nan sèl mwa davril 2018, Leta fè 2,8 milyon dola ameriken sèlman nan dola 50. Yon sèl mwa, avril 2018. Mentnan, lè m kalkile tout mwa yo nèt atravè rapò ki sòti a, Pwofesè, ou wè la, ou pa ka ale fò. Ou pa ka ale fò. Menm si minit la ta fini, n ap aranje n pou n pale toujou, paske ou wè chif yo, yo enpòtan. Ou di sèlman pou mwa avril 2018, dyaspora a kolekte 1 988 000 transfè yo voye Ayiti? Ya, transfè. Pa dola non. Transfè. Transfè. Ya. Sa ki bay konbyen lajan w di? Sèlman nan dola 50. Se pa montan transfè a non. Sa di Leta fè sou yo 2 872 000. Sèlman nan dola 50 lan? Wi, wi, wi. E pa transfè a an reyalite. Se kòb yo fè sou dola 50. Paske transfè an jeneral, yo gen de nivo de 300 a 400 mil, 300 a 400 milyon dola pa mwa. Se apeprè sa, wi. Non, nou pa pale transfè. E nan dola 50 la, e li ki enterese dyaspora a tou, ni sosyete a. Egzakteman. Sa a di ke. Mwen ki vin fè. Non, ou konnen, mwen menm tou m ap pran nòt, m ap pran nòt. Paske, menm si w wè emisyon sa a pase, nou pral repase, repase, mwen menm tou, fò n bay ti tweet tanzantan. Kidonk, sèlman pou mwa avril 2018, dyaspora a voye 1 988 000 transfè ann Ayiti. Ya, egzakteman. Lè w kontwole chif sa a ak dola 50 la, konbyen l bay? 2 872 000 dola. 2 872 000 dola sèlman pou dola 50 la sèlman. Dola 50 la sèlman. On mwa sèlman. On mwa. Ou mèt vanse pwofesè. Nou mele wi. E nou mele pi rèd. Ou mèt vanse pwofesè. Mentnan, lè ou fè, lè nou fè nan tablo a, nou gade tout kalkil ki fèt sou setan an, de lè Michel Martelly lage bagay sa a, an jen 2011, jiska sou Jovenel la, an septanm 2018, setan, li bay 120 130 745 dola. Non, pa ale fò. Sa se montan total ke yo fè sou dola 50 sou 7 premyè ane ke y ap kolekte lajan. Non, non. 120 130 745 dola. Non, pa ale fò. Kidonk, ou di montan total sou 7 premye ane nèg tèt kale yo la a, sou dola 50 la sèlman, sou dola. M pa konte apèl yo non, dola 50 sèlman. Non, nou poko la, dola 50 nan pa e la ki enterese nou. Ou di pou montan total sou 7 premye ane, sou dola 50 la sèlman, konbyen ou di l bay? 120 130 745. 120 130 000? 745. 745 dola. Ok. La sosyete, bon m repran sa. Ou konnen, pwofesè, w ap pale chif yo la, men fòk pèp la byen tande sa w di a. E m oblije ap repran pou pèp la tanzantan. Pwofesè Etzer Emile k ap pale avè n jodi a, men sa l fèk di nou la lasosyete. Li di n, daprè ti kalkil pa l, li pa gen tout bagay nan men l non, e ti sa yo te mete depi lè a, yo pa met anyen ankò, li di w nan ti kalkil li wè, sèlman pou mwa avril 2018, gen 1 988 000 transfè ki fèt sou Ayiti. Nan dola 50 ou wè w ap pran, ou ap minimize, w di, a sa pa anyen, dola 50. Ebyen, grenn dola 50 sa a, daprè pwofesè Etzer Emile, pou sèlman mwa avril lan, li bay 2 872 000 dola vèt nan dola 50 la. E lè kounye a, ou konnen, se ekonomis li ye, l renmen chif, lè l fè yon ti kalkil pou l gade, l di, bon, m fè yon kalkil pou m wè. Si nan mwa avril 2018 gen lajan sa a, ann fè yon kalkil nan 7 premye ane nèg Tèt Kale yo la. Lè misye fè kalkil lan, men sa l bay lasosyete. Montan total sou 7 premye ane nèg moun yo sou pouvwa yo la, sou dola 50 lan, li bay yon total 120 milyon 130 mil 745 dola vèt. Ou mèt pale pwofesè, lasosyete tande, kidonk lajan sa a te ka refè, refè lapolis lan, refè lame, tout bagay. Ann pale pwofesè. Egzat. M kòrèk. M byen pran leson an. M byen aprann leson an. Wi, ou byen aprann leson an. M byen aprann. Ann vanse. Sa yo fè pati de done ki pibliye yo. Mwen menm, kalkil pa m nan poko rantre la. M pral fè kalkil pa m nan aprè. Sa yo nan done BRH pibliye yo an septanm 2018. Sa a di sa e chif ki legal wi. A di e pa tout bagay. M te di n sa. Se yon ti lòsyè pwofesè a jwenn e pa tout bagay li jwenn. Wi, sa se chif ofisyèl. Mentnan, mwen di, kòm dènye rapò a fèt depi septanm 2018, pa gen rapò ankò. Mwen m enterese konnen sa k pase pandan 3 dènye ane yo. Donk, de septanm 2018 a jodi a la, ki sa k pase? Ou ankò, si n ta di septanm 2018 a septanm 2021, 3 zan, 36 mwa, ki sa k pase pandan peryòd sa a? Mentnan, kòm done yo pa sòti, m al fouye, mwen jwenn kantite transfè ki fèt an mwayèn chak mwa. Fò w swiv mwen kalkil la wi. Mwen di ke gen 36 mwa k sot pase la ke yo pa bay rapò. Men pandan 36 mwa, mwen wè ke an mwayèn, dyaspora fè anviwon 1 600 000 transfè pa mwa. Transfè, pa dola. Mentnan mwen di ke si m miltipliye sa pa 1 dola 50 e m miltipliye l pa 36, otomatikman, l ap ban mwen yon montan de 84 mil dola, 84 milyon dola. Se sa, 86 milyon 400 mil dola, pou ke m pi presi. M ap repran kalkil la ankò. Non, fò w pran l paske sinon m t ap dakò w te fè flay. E 86 wi m te sonje. 86, 86, 86.4, m te sonje ti bagay sa. 86.4, egzakteman. Paske m ap di l nan tèt mwen, li pa devan m. Fè bagay sa, fò w sonje bagay devan, devan ou. Paske se lemond antye ki branche emisyon sa la k ap swiv. Paske dola 50 la l fè anpil moun mal. M ap repran ankò, TT. Mwen di ke 3 dènye ane ki sot pase yo, pa gen rapò sou dola 50. Men, m ka kalkile l pou kò m. Si m konnen ki kantite transfè ki fèt pa mwa. Lè m gade pandan 3 zan, m fè mwayèn nan, se apeprè 1 600 000 transfè ki fèt chak mwa. Mwen di m gen 36 mwa. E mwen di yo pran 1 dola 50 sou chak transfè. Mwen fè 36 miltipliye pa 1.6 miltipliye pa 1.5, ki se 1 dola 50, li ban mwen 86 milyon 400 mil dola ameriken ki kolekte sou 3 zan k sot pase yo nan kesyon dola 50. Bay sa, fò w ta pran yon ti dlo. Lè w fin tande koze sa, fò w ta pran yon ti dlo. Ki e sa moun yo pa konprann? Avan yè la, gen yon skandal bagay Moncash Digicel, epi yo voup yo monte l. Gen moun ki di, a, bagay, se yon ti monnen yo monte. Men, yo pa fè yon kalkil. Moun k ap fè biznis la, l konn ki sa yon santim reprezante pou li. Sa vle di, ou menm ou fè yon kalkil, byen si, ou menm ou fè yon kalkil, ou di, a, yo pran 50 goud sou mwen, sa pa anyen. Men e pa sou ou sèlman yo pran l. Se sou 10 milyon moun yo ap pran 50 goud la, lè w miltipliye l, w ap wè konbyen l ba ou. Donk se sa pou nou konprann. Sa vle di ke lè w gade volim, e m panse, m pa konnen si w gen chif sa, men m sonje an 2019 yo te prezante rapò sa, kote Ou ta sezi wè bagay sa. Chili se dezyèm peyi t voye plis transfè an Ayiti. Wi, wi, dezyèm peyi ki plis transfè an Ayiti. Ah, nèg Chili yo, bat bravo pou tèt nou. moun k ap minimize moun Chili yo. Sa vle di kisa? Lè kounye a w gen Etazini, le Canada, la France, ou gen le Chili, le Brésil, l'Argentine, gen kèk zanmi ki la, ou gen Bahamas, ou genyen Guadeloupe, etc. Ou genyen il Turc et Caicos, la République Dominicaine tou voye transfè, san konte yon pakèt lòt peyi. Lè w gen tout lajan sa yo, dyaspora sa, kantite k ap voye kòb pa jou, w ap gade kantite transfè. Mezanmi, sèlman ak dola 50 dyaspora a, gen anpil bagay ki ta fèt nan peyi an. Li klè ke nèg yo mechan. Nèg yo mechan. Ann kontinye pale, pwofesè. Trè byen. Ou pale de transfè a, m ka tou ba w chif la. Pou ane fiskal avan an, sa vle di oktòb 2019 jiska septanm 2020, se Etazini premye, efektivman, 2 milya 54 milyon dola, Chili dezyèm, 134 milyon dola, e Kanada twazyèm, 91 milyon dola. Ou tande? Nèg Kanada k ap bat kò yo a, non, anyen pa ye! Frans, 85 milyon, Repiblik Dominikèn, 74 milyon, Brezil, 59 milyon, epi Bahamas, 49 milyon, Matinik, 36 milyon. Matinik. So, pratikman tout moun sa yo gen kontribisyon pa yo tou. Epi, etsetera. Jiskaske n rive pi ba nan Sen Maten, lòt ti peyi kote k pa gen anpil Ayisyen yo. Wi, enben pou n tounen sou sa n t ap di talè a, Theriel, e, mentnan, yonn nan bagay ki enpòtan lè n ap pale de chif sa yo, se lè w gade Leta k ap mande peyi etranje 500 mil dola, pandan ke li genyen bokou plis ke sa nan men l k ap pase. M ap gade, m ap gade tranbleman de tè ki pase Okay la, nan sid la, padon, nan sid ki pase an 14 out la, gen de peyi k ap fè Ayiti kado 500 mil dola. Kareman wi. Kareman wi. Donk, w ap di, kèt, w ap pran kwi pou resevwa 500 mil dola nan men yon peyi, pandan ke sou fwontyè w, w ap pèdi plizyè santèn milyon, dola 50, plizyè milyon, lòt bagay, plizyè milyon, epi ou pa jere yo byen, anpil nèg ap fè detounman, pandan ke menm peyi sa a ap mande blan 500 mil dola, yon bann se ti sibvansyon pou kapab toujou rete depandan pa rapò avè yo. Alòske gen ase lajan nan peyi a pou ke peyi a ta kapab fè tout de, on kantite pati nan devlopman ke n ta swete. E se sa pou mwen ki bokou plis fristran nan kesyon jesyon lajan. Mentnan, e mwen prale pi lwen nan refleksyon an, de sa m t ap pale talè a. Konprann byen, lajan sa a yo te pran pou yon rezon. Kisa l te ye? Pou afè lekòl. Konstwi lekòl, met timoun sou ban lekòl, reyabilitasyon lekòl, peye lekòl. E nan sans sa a, te gen yon pwogram ke yo rele SUGO, P-S-U-G-O, ki se pwogram de skolarizasyon inivèsèl. Bagay vòlò nèt. Chak palmantè, pwofesè, gon lekòl PSUGO, gon PSUGO nan valiz li. Chak palmantè. Bagay kraze. A, men se egzakteman sa ki te pase. Bagay terib nèt. Paske plizyè rapò, plizyè rapò ki fèt sou kesyon sa a, ke se swa ULCC, Kou Siperyè dè Kont, ICRES, Ministè Edikasyon Nasyonal, yo pwouve ke se te yon gwo, gwo, gwo eskwokri bagay sa a te ye, paske anpil senatè ak depite avèk de moun ki pwòch prezidan, avèk pwòch premye minis, te gen yon kantite lekòl nan valiz yo, jan w di l la, lekòl ki pa t janm egziste. Sa vle di ke Leta ap bay kòb pou de lekòl ki pa egziste. Men plis ke sa, Theriel, nèg yo te konn fè anpil, nèg yo te konn mete plis kantite timoun nan lekòl la pou te kapab rive. Paske Leta peye sou kantite timoun. Donk, lekòl nèg la gen 50 moun epi li fè lis pou 500 moun. Donk, sa vle di ke ou gen yon kantite dezòd konsa ki te fèt. E m sonje yon lè, idantifye prèske 800 lekòl zonbi nan pwogram nan. Donk, nèg ap touche lajan pandan ke yo pa gen lekòl. E sesi toujou avèk konplisite nèg nan Leta. Donk, men nan kisa lajan dola 50 pase? Avèk yon bann dezòd, jodi a la, èske edikasyon peyi a djanm? Jodi a la, èske efektivman gon kantite lekòl ki konstwi nan peryòd sa a? Nou pa wè yo. Donk, se sa ki fristran an. Paske mwen di sa nan emisyon an dimanch, m byen kontan w te raple sa, e ou t ap swiv li. M pa kwè dyaspora a gen pwoblèm ke y ap pran dola 50 sou transfè. M pa kwè yon moun ki ann Ayiti k ap fè transfè, li kapab deranje si ke lajan t ap sèvi a yon koz ke nou kapab wè. E se sa ki enpòtan. Popilasyon an toujou prè pou l kolabore, men fò l wè rezilta. Wè, se vrè, ou di vrè, pwofesè Etzer Emile, paske mwen menm, toujou gen moun, dayè gen moun ki anba live lan ki ap kòmante. Dyaspora pa gen pwoblèm pou l bay dola 50 la, l ka bay plis ke sa. Dayè nou menm, m sonje gen moun ke nou t ap pale lòske yo te fèk pran desizyon sa, ki di ke nou menm nou prè pou n bay o menm 10 dola sou transfè yo. Men se ki rezilta, e se sa kesyon nan ye, se kèl rezilta, se kisa ke dola 50 ke yo pran, se kisa yo fè ak li, lòske m ap tande kantite milyon sa, mwen m sezi. E son ti dlo m sot bwè la, m sezi bagay sa, pwofesè. Mwen m wè son ti kòb nèg yo pran konsa, konsa. Bon, mentnan, gon lòt aktè nan kesyon lajan an. Mwen menm, menm lè emisyon sou la 50, men ann fon ti pase, menm si se 2 minit sou kesyon lajan sou apèl la. Paske avan te gen WhatsApp, apèl te konn fèt dirèk. M sonje sa. Bon, la, aktyèlman la, ou rele m dirèk. Wè, ou rele m dirèk. Wè, m rele w dirèk. Ou pa rele m sou WhatsApp. Non. Lefèt ke w rele m dirèk, pou ton enfòmasyon, Theriel, chak minit nou pale la, sa fè 35 minit, Leta pran 5 santim sou chak minit nou pale la. Ou tande koze? Ou tande kòb Leta ap fè m peye? Èske n tande la Repiblik? Egzakteman. Sa vle di 35 minit ou rele m la a, miltipliye pa 5 santim pou konn sa sa vle di chak fwa w rele yon moun Ayiti dirèk oubyen yon moun Ayiti rele yon moun lòt bò dirèk. E avan WhatsApp, se konsa n te konn fè apèl yo pandan anpil tan. WhatsApp pa t two popilè konsa nan peyi a, 10 an de sa. Konprann byen. E se nan sans sa a, depi sou 4 premyè ane, Conatel te gentan kolekte 100 milyon dola. Ey! De 2011 a 2015. Pwofesè, nan ti santim nan wi, ti santim nan wi w ap pale la kounye a. Ti santim nan, byen si. Paske lè se ti santim w ap mete sou yon kantite apèl moun ap fè, kantite minit, paske se pa 5 santim chak apèl non, se 5 santim chak minit apèl. Chak minit. Mesye. Ya. E mwen ap fè inè, prèske dezè a nèg la pale, mesye. Nou tande, nou tande kwa mwen ti koze. Degaje nou, pran responsabilite n. Nou tande istwa mwen. Sa vle di, ou rele m la, Leta gentan fè yon bann kòb sou ou la, Theriel. Se pratikman 36 minit nou pale la, miltipliye pa 5 santim. Li gentan fè 1 dola 75 wi la avè nou la. Egzakteman. Tande byen, se pa la dram nan chita, ankò yon fwa. Men se ki itilizasyon. Yo di ke dola 50 avèk santim sou apèl se pou finanse edikasyon. Sena ayisyen an fè yon rapò, yo pwouve ke 40 pousan nan kòb Conatel pran sou apèl yo, se ekipman l achte pou biwo l. M pa konn si w ap bon ti dlo ankò. Non, m pi sezi wi. Kisa yo fè ak lajan an? Achte ekipman pou biwo se. 40 pousan. 40 pousan? Yo achte acha de mobilye, yo achte ekipman, yo achte aparèy ki pa gen okenn rapò avèk edikasyon ke te prevwa pou finanse. En detounman fon dirèk wi. Si gen avoka nan peyi a la, se tradwi nèg sa yo de lajistis wi. Si gen moun k ap fè peyi. Avoka pèp la, avoka pèp la, avoka pèp la. Se sa rele detounman. Non detounman fon, vòlò, vòlò li ye vòlò. Donk sa vle di ke la ankò, nou pa gen tout done yo. La se yon ti moso rapò ke m genyen, ke m ap itilize. Paske jiska prezan peyi a poko janm konnen klèman, ofisyèlman, pandan 10 an ki sot pase a, ki kantite kòb ki fèt sou apèl, ki kantite kòb ki fèt sou dola 50, èske efektivman te gen taks adisyonèl sou alkòl, èske te gen sou sigarèt, èske te gen sou kesyon bòlèt, lotri, avèk paryaj, bagay sa yo. Peyi a bezwen konnen. Sa vle di ke lajan ki detounen nan peyi a, se pa Petro-Caribe sèlman. Se pa resèt fiskal sèlman, se pa lajan dwàn sèlman ki detounen. Se anpil, anpil, anpil resous. E jodi a la, ou t ap di li, pwofesè y ap touche difisilman, polisye ap touche difisilman. W ap gade eta lajistis, pa gen klimatizè nan biwo jij yo, pa gen bèl chèz pou chita. Oke, se sa k dram nan. Se grav wi. Se grav, se tris wi. Se grav, se tris wi. Sa vle di pandan nou menm n ap plenyen dola 50 nou bliye kesyon apèl lan tou. Poutan nèg yo ap fè milyon sou do n sou apèl yo an Ayiti. Lè w met de bagay sa yo ansanm, m panse ke nou fè plis ke 400 milyon dola tout jan. Ankò yon fwa, mwen di l avèk rezèv paske yo pa fè kalkil pandan 10 an pou bay peyi a chif yo. Men lè m gade 4 premyè ane apèl bay 100 milyon dola, mwen wè sa sa bay pou dola 50 lan pou 10 an, ki otou de 220 milyon dola. Donk, lè w met sa yo ansanm, ou kapab trè pwòch de 400 milyon dola. Fasil. M tande w, m te tande w pi byen wi talè a pwofesè, ou gen lè w fè yon ti bouje. E paske w tèlman ap pale, m plizoumwen, ou tèlman ap pale bon koze, sa di fòk peyi a tande w klè, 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 paske sa w ap di la, gen chif w ap site la, M p ap ba w manti gen anpil moun se ti dlo yo ap pran. Paske lè n ap gade lasosyete, yon peyi ki sal tankou peny ti dan. Dayè talè la desanm, demen desanm ap rive. Sa di peryòd nwèl ap rive la. Meri yo, yo pa egziste paske chèf gang k ap pyafe. Fatra fè mikalaw, dlo sal, dlo santi, wout ki an movèz eta. Epi w ap gade konbyen milyon dola k ap pase sèlman nan transfè dyaspora a. Mesye nou mechan. Nou mechan. Men ann gade sa, pwofesè Etzer Emile, kòm ekonomist. Kisa ki eksplike ke le gouverneur de la banque centrale, se sur ke se li menm ki gen kontwòl dola 50 lan, petèt menm apèl yo tou, m panse li gen kontwòl yo. Kisa ki eksplike ke gouvènè a li menm, li pa prezante ak laprès yon rapò detaye, yon rapò mansyèl menm, sou dola 50 lan, epi pou lòt dirijan yo ta di, men kisa lajan an fè? Kisa w panse ki, kisa ki koz ke yo kache done sa yo? Alòske t ta sipoze piblik. Bon, ekout, pou apèl yo, se Conatel. Se Conatel ki responsab e done sa yo. Men pou dola 50 la, se brh. Kòrèk. Se brh, efektivman. Yo te soumèt yon rapò, mwen te di trè byen, mwen m t ap atann ke gen lòt ki sòti ankò, antretan. Donk, mwen panse ke se wòl mwen avèk ou ki nan medya pou n kontinye fè presyon pou ke yo kapab bay yon dezyèm vèsyon ki kapab pi resan pa rapò a sa k sòti an 2018 la. Men, sa 2018 la deja ban nou yon bon ide de ki sa k pase pandan 7 premye ane rejim de Martelly a Jovenel. Donk, mwen panse ke la, fòk nou fè presyon pou nou kapab jwenn dezyèm moso rapò a. Gen plis, gen plis, gen plis. E mwen menm, nan mwa k sot pase la, m fè yon bon ti bagay pou moun ki te bay nan Sid la, di gen plis, gen plis. Chak sa w fè, yo takse w. Tout kote w vire, ke w nan Ria, MoneyGram, Western Union, tout, Cam, tout, yo takse w menm bagay la. Sa di gen plis. Menm si w fè l sou bank, yo pran l. Nenpòt sa w, kote w vire a, yo pran l. Nenpòt, nenpòt, yo pran l, yo pran l. Sa vle di ke pou soti 2018 pou rive 2021, Gen, li triple ke sa w te wè a. Mentnan, ann gade, paske, kisa k eksplike, prèske 7 an aprè yo ba yon ti done, ta sanble yo wè, yo pa t panse si w t ap li li, epi yo wè w gentan li l la, epi yo pa vle pou mete zafè yo nan lari. Yo tou pa ba w ankò. Yo tou pa ba w ankò. Bon, mwen se wòl mwen. Se wòl mwen pou m pran done yo, fè popilasyon an okouran de yo, pataje yo, lage yo piblik. Donk, pou mwen, se edikasyon m ap fè. Donk, mwen menm, mwen jis swete ke yo kontinye bay. E, Pou ka pran, ou menm depi y ap bay, w ap pran. M ap pran. W ap wè m te fè yon emisyon sou transfè tou. E se sou sit BRH la m te jwenn yo tou. Tout transfè yo, chak kote yo sòti, chak mwa. Donk, mwen di yo konpliman chak fwa yo fè yo, men an menm tan tou m ap di yo, tanpri souple ban nou plis. Ban nou plis, ban nou pi souvan, paske nou bezwen done pou n ka konprann, paske transparans se premye zouti pou kapab lite kont lakòripsyon. Bon, antouka, brh ak Conatel, trip foumi ap vizite nou. Paske gen detay fò n bay peyi a. E kote nouvèl la ye, se la n ye. Ou tande sa Gady Senè, trip foumi pral vizite brh ak Conatel, paske gen eksplikasyon pou n bay sosyete a. Se peyi n ap fè, mezanmi. On peyi, pwofesè pa ka touche, lapolis an movèz eta, yo ap di yo pa gen materyèl, alòske lè n gade 120 milyon dola disponib sèlman pou dola 50 nan 7 ane t pase la. Nan sèlman 36 mwa, 86,4 milyon dola. Se grav. M pral fè yon ti konfidans wi Theriel. A e pa mwen w ap fè l non, apa lemond ki branche. Rapò 2018 la te gen anpil rezistans pou l pa t sòti wi. Rete. Sa yon konfidans m fè w la wi. E si w wè l pa t janm sòti sou Martelly, ou ka pe konprann sa k pase. Ah, nou konprann. Non, nou gran timoun. Nou gran timoun. Hein? Nou gran timoun, nou konprann wi. Ou konprann. Lè w wè l sòti an 2018 la, mwen menm, mwen te okouran wi, kantite presyon k ap fèt pou l pa t soti. Prezantasyon etid la pa, rapò pa janm fèt. Pwofesè, bon, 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 bon chans. Kite m pale ak kèk zonbi. Se anpil konba wi. Non, pwofesè, ou menm w ap fè teknik, mwen, pafwa m pale bagay yo, jan yo ye. Kite m pale ak kèk zonbi. E, ban m pale avèk yon seri de moun ki toujou konpòte yo an zonbi sou rezo sosyal yo. Paske yo di si l sòti dyaspora a pral soulve. Non, pwofesè, m di w, ban m yon segond, ban m yon segond. Paske gen bagay ou p ap di mwen, m kite m di pou ou. Ban m pale ak kèk moun ki souvan konpòte yo an zonbi sou rezo sosyal yo. Èske n tande sa pwofesè a di la a? Imajine ke nèg yo kreye yon bagay depi 2011, depi lè Martelly monte. Nèg yo pase 6 an, kidonk manda Martelly a pase. Dayè mwen te di sa. Te gon minis edikasyon te tante ba yon ti chif. Misye fin pale nan jodi, yon semèn aprè l pa minis ankò. Depi lè sa n pa janm tande anyen. Kidonk, manda Martelly a pase alòske se li ki vin a pwogram nan, manda a pase l pa fè anyen. Bon, Privè vini tou, m panse Privè te pi serye, li pa dan anyen. Paske tout nèg vini se brase yo vin brase, li pa dan anyen sou dola 50 la, li pase. Jovenel vin la li menm, kanmenm, sou Jovenel, m an depi de tou, malgre rezistans, misye te fè yon ti bagay, paske li te kanmenm aksepte ke yo ba yon ti done an 2018. Tande byen wi, pou sèlman mwa davril 2018, sou plis pase yon milyon transfè t fèt, ou tande kantite, se plis pase 2 milyon dola nan dola 50 lan leta kolekte pou yon mwa sèlman. Depi lè sa, nèg yo tou kanpe sa, yo pa janm sot anyen. Kounye a, lè pwofesè a fè kalkil pou l wè, nan 7 an ki pase, dola 50 avèk kantite transfò, an mwayèn li pale de 1,6 milyon. Li konstate gen plis pase 120 milyon dola dyaspora a voye sèlman pou dola 50. E lè n gade kantite transfè k ap fèt pa jou pa rapò ak sa k ap pase ann Ayiti jodi a, e vin gon kesyon kounye a, kidnaping ki sou do dyaspora a tanzantan, mwen gen enpresyon chif sa l ta menm prèske miltipliye pa 3. Sa vle di ke Leta kolekte sou nou pandan peryòd sa prèske oubyen plis ke 200 milyon dola epi peyi a nan eta l ye la a. Alòske gen yon pakèt moun ki konpòte yo an zonbi sou rezo yo ki ap di 2022 tèl dwat ba, sa di nou kondane pou n viv dan la kras, dan la mizè, nou kondane pou n manje. Misye te pale, l te di n sa pou n manje sou skoup, nou te konn bagay la. Sa di nou menm ankò wi, n ap di 2022 tèl dwat, ba nou parenn nou, ba nou papa nou. E nou sanwont anpil. Dezole pwofesè men bagay yo grav. Donk pwofesè Etzer Emile, ann gade. Èske w pa pran yon ti tan pou w ta gade tou, paske m ta swete kòmsi w pran yon ti tan pou travay bagay sa. Ou wè pwochèn emisyon men sa m ta renmen nou pale. Ou fè yon kalkil de nonb dane egzistans pwojè sa a, lajan ki kolekte, e pou w di, apati de lajan sa a, tèl depatman te kapab gen yon lise omwen, tèl lise yon kote, tèl lekòl nasyonal omwen, yon sant ospitalye tèl kote, apati de done ke w jwenn de moun ki plizoumwen avize nan matyè sa a. Ou pa panse l t ap enteresan? Byen si, byen si. E se youn nan pwoblèm mwen genyen lè w ap chache done sou sa ministè a fè, sou sa SUGO fè, sou sa FME fè, ou rann kont ke sòs pwason an koute pi chè ke pwason an, paske kantite sa bagay sa a te kapab fè. Paske, m t ap di yon zanmi sa, mwen te nan Sidès pandan wikenn nan, epi nou pase lakou Nouyòk, pou nou fè yon ti gade, n ap gade, n ap gade espas lanmè a, bagay la sal, epi pa gen okenn amenajman. Misye di, mesye, 500 mil dola ka fè sa. M pa kwè w bezwen yon milyon dola pou sa. Epi misye di m non, l bezwen plis. M di, mesye, ou konn sa k pase? Yo tèlman sifaktire pwojè ann Ayiti, nou panse ke bagay la yo te ka pi chè ke sa. Se pa vre. Ou pa bezwen tout lajan sa a pou fè yon pil diferans. Se paske tèlman gen mètdam k ap manje, k ap manje 80 pousan kòb la, ki fè ke nou panse ke tout wout sipoze chè. Tout vyadik, tout pon, kawach sipoze chè. E m te pran egzanp sa a dimanch lan nan emisyon an. Sa k fèt sou ayewopò a ki koute 23 milyon dola ameriken an, tout moun serye di w l pa ka depase 6 milyon dola jan l ye a. Donk sa vle di ke lè w wè, lè w wè, lè w wè nou genyen yon lajan konsa nan men nou, li t ap ka fè anpil, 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 anpil bagay avè l. Men jodi a la a, èske pandan 10 sa a, pandan 10 an sa a, gen yon gwo lise de referans ki konstwi nan peyi a? Non! Pandan 10 an sa a, èske te gen yon gwo kanpis inivèsitè ki te konstwi? Non! Donk sa vle di ke, jiskaprezan, gen de fakilte ki nan lwaye, ki nan lakou, ki nan koridò toujou. Jiskaprezan, chaje lekòl ki sou wòch avèk dra. M ap gad nan sid, tranbleman de tè a pase. Pa gen yon lekòl, Theriel, ke Leta gentan travay sou li pou rantre de klas. Menm youn. Premye minis moute desann, vire, etsetera. Pa gen yon lekòl, omwen youn. Moun nan yo kanpe la, degaje yo, chache dra, chache bwa, chache afè pou kò yo, degaje yo. Se konsa li ye. Se pa depatman. Donk, sa vle di ke, kèlkepa, li fristran lè w wè y ap pran kòb sou ou konsa, epi ou pa wè rezilta. E se sa ki dekouraje Ayisyen an pou n a fè peye taks. Paske l di ke, à quoi ça sert de payer? Paske m pa gen minimòm sèvis la. E pou moun kapab peye, se konfyans pou moun nan gen nan Leta a atravè rezilta ke l ap bay avèk ti kòb ke l ap fè. E si Leta a pwouve ke l kapab jere 1 milyon byen, li ka jere 100 milyon byen, l ap bokou pli fasil pou l kapab leve plis kòb, ke se swa nan taks, ke se swa nan lòt moun k ap envesti, ou ankò nan prè ke l kapab ba li aletranje. Kèt! Bagay yon ti kras konplike e se trist lòske w ap tande reyalite sa yo, alòske chak jou n ap trennen bòl ble nou devan lentènasyonal, yon ti eleksyon pou n fè, y ap ba nou 5000, y ap ba nou 5 milyon dola, y ap ba nou 50 mil dola, y ap ba nou 150 mil. M sonje pa lontan la, te genyen yon anvlòp de 625 mil yo te pwomèt nou, bay sa yo 150 mil, ti monnen epis ke nou menm nou te ka bay, bagay yon ti kras konplike, m ap mande m èske Charles Castel, èske Baden Dubois, èske nèg yo vrèman dòmi byen, yo dòmi alèz, yo dòmi trankil, paske mesye kòm gouvènè de la bank santral, m panse ke avèk kantite lajan sa dyaspora ap envesti, ap voye nan peyi an, Gen bagay ki te kapab fèt. Eske se lajan sa a tou, paske m t ap tande gouvènè a ki di pwofesè, se jodi a la, rezèv yo pa gen anyen, donk se gras a dyaspora yo kanpe. Eske w panse se ti dola 50 sa a tou nèg yo pran, touzantan w tande yo di yo enjekte konbyen milyon sou mache a? E gen lè dola 50 la wi. No. Lajan yo enjekte yo se sitou fèt depi oktòb 2000. Oktòb, èske se oktòb 2020? Se sa wi, oktòb 2020, brh otorize tèt li pou l pran 30 pousan dola ki rantre nan transfè yo. E pa dola 50. Se transfè a menm. Kòm yo pa peye moun an dola ankò, se dola ki rantre a, li menm li kolekte, li pran 30 pousan ladan. E rès 70 pousan an, antre bank e mezon transfè. Donk, sa vle di ke se apati de kòb sa a, si pa t gen sa, sa vle di ke si w wè l pa t pran mezi pou l te peye moun an goud, li pa t ap gen rezèv ankò. Donk, se sa a sitou ki ede l kenbe rezèv li. Pa le fèt ke li pa peye moun yo transfè an dola ankò, donk li kenbe prèske 30 pousan nan dola a depi alasous, ki fè ke l ka alimante rezèv li. Paske rezèv sa a tèlman itilize, pa menm nan kesyon enjeksyon, li itilize sitou nan kesyon gaz. Anpil, anpil depans gaz ki fèt. Antre gaz pou Leta achte, anfen, pou brh peye pou Leta ayisyen, paske chak fwa y ap achte gaz, yo pa janm jwenn dola, se brh k ap avanse dola. Antre peye gaz avèk fè enjeksyon pou kapab fè dola desann, brh depanse prèske 900 milyon dola pou ane fiskal sot pase a. Non, se yon lòt gwo koze w di la wi pwofesè. Paske avan yè m te fè yon, m te ekri yon bagay konsa, gen moun ki te manke lapide mwen. Paske m t ap di zafè gaz la, li sanble ta parèt yon gwo pwa tou sou do Leta. Bagay yo yon ti kras konplike wi. Èske Leta kòmsi oblije achte oubyen sibvansyone gaz la pou pèp la? E m wè se, pou mwen menm se yon gwo pwa li ye tou wi. Ou fè yon ti reflechi sou bagay leta k ap sibvansyone gaz lan alòske gaz pa ka vini, batay ant leta e sektè prive. Ou pa panse sa tou li genyen retonbe petèt, li gen konsekans tou sou peyi a, sou ekonomi peyi a? Non, Absoliman, absoliman paske w ap gade kantite defisi ki anrejistre nan kesyon gaz sèlman. M ap ba w yon chif, pa egzanp, defisi bidjetè a ane sot pase a se 90 milyon, 90 milya de goud. Yo pa di sa piblik. 90 milya de goud? De defisi bidjetè, ya. Defisi bidjetè? Ya. Non, nou mele. Nou mele, wi. Donk, e ladan l gen 30 milya ki soti nan gaz. Ladan l gen 30 milya ki sòti nan gaz? Ya, nan fè sibvansyon gaz. Ya, sibvansyon gaz koute leta 30 milya de goud. Nan ane ki sa sot pase a. Donk sa vle di ke si ou rete nan modèl sa a konsa, li ka trè difisil pou leta kontinye kenbe. Men se paske leta pa regle anyen k fè l pa ka sibvansyone gaz la. Si l t ap fè kòb, si l t ap byen takse moun, si yo pa t ap ba l gòl sou fwontyè a, li pa t ap ka razè pou 30 milya goud pou sibvansyone gaz. Paske dans tous les pays du monde, popilasyon pov benefisye de sibvansyon leta. Mentnan, nan ka pa nou an, m toujou ap di sa, Jan sibvansyon an fèt depi nan ponp lan, se pa sèlman moun ki pòv ki benefisye l. E se la a pwoblèm nan. Paske on nèg ki endistriyèl, gen nèg ki endistriyèl sou wout 9 la oubyen sou wout ayewopò a, k ap achte 5000 galon gaz pa jou, avèk on pri ke Leta ap mete 100 goud pou li, m pa wè moun sa te merite sa. Bon, wè la, se on lòt gwo koze ou touche la, pwofesè. Kòman? M di w se on lòt gwo pwen ou touche, e ou konnen nèg isi, yo pa vle tande verite sa yo, men se on gwo pwen ou touche la, wi. Egzakteman. Mentnan, se pou sa m fè pwomosyon pou yon sibvansyon sible. Donk, ann poze w kesyon senp, Theriel. Èske moun popilasyon pov la, èske l gen machin? Non, li pa gen machin. Èske l gen dèlko? Non, li pa gen dèlko. Èske l gen moto? Ou pral di m wi e non. Trè byen. Men, ofinal, popilasyon pov la, li trè lye avèk gaz la, dabò pa rapò a transpò piblik. Kòrèk. Donk, èske Leta pa ta ka eseye sibvansyone transpò piblik, men pou moun ki endistriyèl k ap achte 5000 galon an, ka toujou peye gaz la a pri nòmal? Ou fin pale wi. E petèt sa, se la m te vle rive avan yè wi lè m fè ti pòs mwen an. Men m tèlman wè se de moun ki lapide m, yo di o, w ap travay pou boujwa. Se kesyon m poze. Non, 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 non. Paske fò nou reflechi, fò nou itilize sèvo nou pou nou reflechi. E se sa pwofesè ap eksplike la. M pa mande pou yo kanpe sibvansyon. Nan tout lè peyi di mond, popilasyon pov benefisye sibvansyon. Kòrèk. Sibvansyon nan lekòl, yo pa peye lekòl, sibvansyon nan transpò, sibvansyon nan sante, sibvansyon nan bis, sibvansyon nan gaz, pa gen pwoblèm. Men, jan l ye la, moun ki rich yo, yo pa t oblije jwenn, yo jwenn. Non men, gon, e yo jwenn plis. Non men gon reyalite ou genlè petèt inyore oubyen menm pa fè ka de li. Ayiti se petèt ra peyi oubyen se pa sèl peyi. E alò anpil peyi, menm gwo nèg, nèg ki gen lajan pa tèlman renmen peye taks, men se sèl peyi pòv kote gran nèg pa peye taks ladan l non. Se malere k peye taks Ayiti wi. Nèg ki gen kòb yo, se ra kèk nèg wi, je wont je wi. Ou pa gen nèg se lè yo rele yo pou al minis yo al peye 5 an DGI, yo pa janm peye yon pyas. Ou genlè pa konprann. Gen seri de nèg gen gwo otèl anlè Petyonvil, yo egzonere wi. Egzonere pou 15, 20 tan wi. Se grav kanmenm. Bon, se sa sitiyasyon an ye. Nou pa kontrenn moun yo peye taks tou. E se yon leta paswa, se yon leta tout moun ap bay gòl. Donk ni nèg k ap kolekte taks la ap bay gòl, ni nèg ki ta sipoze peye a ap bay gòl. Epi ou gen sa w gen la jodi a. E gon fwa m sonje m rankontre avèk yon nèg nan sektè prive a. Epi misye di mwen, ekonomis, kisa taks ye pou antrepriz? Mwen ri paske m konn misye se yon antreprenè li sipoze konnen. Men se yon mesaj misye pral ban mwen, m pa t konprann. Mwen di misye 30 pousan. Lalwa di ke yon antrepriz ap bay 30 pousan sou revni li. Misye di m, anben, nou menm nan sektè prive a, lè l t ap di sa, li di mwen menm ekip pa mwen, nou peye 8 pousan. Ou tande? 8 pousan? Mwen di misye, men, 8 pousan. M di, men, kòman w fè pou pase akote 22 pousan an? Misye di, trè senp, 22 pousan ke m pa peye a, mwen peye dè moun nan chèn k ap touche a apeprè 7 pousan. W ap swiv mwen? Nou la, pwofesè, ou klè. Misye peye 8 pousan, misye bay kòb anba pou 7 pousan, donk li vin fè ke li pa peye 15 pousan. Sa vle di ke misye jwenn moun nan chèn nan, enspektè, sipèvizè, moun k ap vin kolekte taks, eksetera. Misye jwenn moun sa yo pou l ba yo 7 pousan nan kòb la. Pou tout chèn nan, rive jiska pi wo nivo a, jiska minis, jiska direktè jeneral, m pa konnen an. Epi, ki pèmèt ke li evite 15 pousan. Non men se la tou koripsyon an pran nesans. Lè ti moso sa a vin nan men Leta li menm, li gen pa l pou l pran tou. Donk nèg k ap peye a pa peye ase, Leta li menm ki resevwa a pa itilize tout sa l ta sipoze itilize pou nou. Donk popilasyon an penalize 2 fwa. E nèg ki gen kòb la pa toujou peye, e Leta ki kolekte nan men nèg ki gen kòb la pa bay tout sa l kolekte. Se nòmal wi pou peyi a jan l ye a. Ou pa gen kòb ni pou ranmase fatra, ou pa gen kòb ni pou peye polisye, ou pa gen kòb pou achte elikoptè de gè pou atake bandi, ou pa gen kòb pou achte minisyon pou bay lapolis. E se tout pwoblèm nan sa. E w oblije ap tann blan k ap pase w lòd kòm kondisyon pou yo ka ba w 500 000 dola. Paske lè yo bay ti kòb la, gen kondisyon wi. Kondisyon pou w ka tande sa yo di. Kondisyon pou w ka swiv direktiv yo. E se la a pou w konprann tout anje depandans peyi a pa rapò a letranje, se paske w razè, se paske w pa janm kapab degaje ase resous pou fè devlopman pa w. Non, nèg, bon m pap ba w manti, ou wè, nèg ki fè pi gwo kontrebann isi se palmantè yo ye. Gen nèg m konnen, senatè, gwo kontrebandye yo ye. Yo pap peye yon goud, lesko. Travèse fwontyè sitou Repiblik Dominikèn. M konnen yo, m konnen yo. Gen nan fè, nan siman, nan tout bagay. Ou konprann se nèg sa, kontrebandye pase yo pa gen. Palmantè wi, palmantè ta ede sosyete a nan fè lwa, ou pwopoze, ou konprann, lwa pou ta ede n jere, konbat koripsyon. Pi gwo koriptè se yo. Se yon peyi konsa. E si w tante la ap pale koze, talè w tande nèg estime ke w pale twòp, epi yo di w monchè fò w rete yon kote. Se yon peyi konsa, e nou kraze, nou detwi peyi an, nou detwi tout resous peyi a genyen l pwodwi. Malerezman se la nou ye. Se triste pou Ayiti. Kilè n ap sòti? Kilè n ap sòti nou pa konnen. E bagay yo konplike, trè trè konplike. Pwofesè Etzer Emile ale wi la, n ap konkli avè li. Pwofesè Etzer Emile, se pratikman nan fen emisyon an nou ye la. Men avan w ale pwofesè, sou baz sa, ki mesaj ke ou menm kòm sitwayen, ekonomist, pitit peyi an, ou ta lanse bay, bon, antre parantèz, nos autorités, fas ak iresponsabilite yo pandan ke n ap trennen bòl nou bay etranje, alòske nou gen ase de mwayen pou n ta omwen reponn a yon seri de bezwen irjan? Mwen byen kontan ke w mete otorite ant parantèz, paske si yon otorite pa ka sikile nan peyi a jan l vle, malgre l gen zam, malgre l gen blende, m pa kwè w ka rele l otorite. Se nesesè pou mete parantèz la. M byen kontan. Menm jan gon ekip de nèg ki palmantè, ou pa ka rele yo onorab, paske yo pa onorab. Donk, se fòk nou mete mo yo nan plas yo. E mwen panse ke jodi a, e vrè konba a, se konba sitwayen l ye. E l vle di ke fòk nou ouvri je n pou n konnen kisa ki revni n de dwa. Fò n ouvri je n pou n konnen kisa yo sipoze di nou, kisa yo sipoze fè pou nou, pou yo kapab rann nou kont. Mwen renmen di sa, peyi a se pa pou moun k ap dirije l, se pou 11 milyon abitan an, plis konbyen 3, 4, 5 milyon ki aletranje a, ki bay yon gwoup moun otorizasyon pou dirije peyi a nan plas yo. Se tankou yon koperativ kote ou genyen, pa egzanp, mwen te Jakmèl, m t al fè fòmasyon pou Kès Popilè Siksè, ki gen apeprè 30 mil manm. Men, 30 mil manm lan, li gen yon komite l mete dirije l. Men, ofinal, koperativ la pa pou komite a, li pou 30 mil manm lan. Men, ofinal, sa ke komite a ap fè, l ap fè l o benefis de tout manm kès la. Mentnan, popilasyon an, sitwayen yo, poko janm konprann toujou ke nou gen obligasyon pou n egzije moun sa yo ki nan pozisyon, ki gen privilèj, ki gen gwo machin, pil sekirite, pil pèdiyèm, pil salè fre, etsetera, pou ke yo travay nan sans nou. E le jou nou konprann sa, nou pral fè yo egzijans, nou pral fè presyon sou yo, yo p ap kapab pase dizan san pa ban n rapò ankò. Donk l'avenir de ce pays pral depann de ki kapasite sitwayen genyen pou yo kanpe, pou yo egzije, pou ke yo bay presyon, pou ke yo ba yo sa yo sipoze genyen kòm rapò, sa yo sipoze genyen kòm chif, kòm kont e osi kòm rezilta. Mwen panse ke se sa ki pral fè diferans lan. Otorite yo ka toujou chwazi malandren, men sitwayen yo ka chwazi yo menm pou ke yo pa dakò malandren dirije yo. E pou egzije ke transparans kapab tabli sou tout bagay. Li pa posib, menm jan pandan Petro Caribe a, nou fè plizyè ane, se jiskaske ap fè presyon nan lari a, nan Codecop Petro Caribe, yo vin soti premye rapò. Donk, tout enstitisyon sa yo k ap veye, kote yo? Kote IGF pandan tout tan sa a? Enspeksyon Jeneral dè Finans. Kote palman an ki pa janm enterese li menm tou pou l ta konn sa de la 50 ap fè? Donk, kèlkepa, tout kriz sa a li lye tou avèk fayit enstitisyon de kontwòl, fayit sosyete sivil, fayit sitwayen òganize, fayit laprès tou, ki pa toujou jwe wòl li pou l mete limyè kote l sipoze mete l, pou l egzije sa l sipoze egzije, pou kapab kreye sa m rele sitwayen angaje a, sitwayen avize a, sitwayen ki kapab fè presyon e defann dwa l kòmsadwa. Non, pwofesè, ou klè. E m p ap ba w manti gen anpil lòt koze m ta pale men ban m kite rès yo paske wè si n ap bouske sous lajan nan peyi an, m ba w garanti pwofesè nan lòt emisyon nou pral fokis sou ayewopò, moun k ap antre sòti paske chak fwa w antre lajan nèg yo ap rantre. Bon wè nan charyo a sèlman gon lajan k ap brase ladan l. Yo di m gen palmantè te gen kontwòl charyo nan ayewopò la. Sa di tèlman gen lajan n genyen yo k ap gaspiye. E sa k fè w wè chak fwa nèg yo, menm si w ap pale de kesyon sibvansyone gaz lan, men chak fwa Leta panse monte gaz la, pèp la rele anmwe. Tèlman Leta gen mwayen pou l fè lajan. Antouka, bagay yo konplike pwofesè. Mèsi anpil, m ap sè. Non men, bagay, sa w bay la a, pou afè ayewopò a. M ka tou bay yon chif la, an atandan pou n lanse l, pou n fè n koupe Paske m pa, ou konnen m pa t vle lage twòp bagay nan kò sa jou. Si w gen yon ti bagay tou lage l pou nou. Epi, si w fè yon ti rapèl de chif talè, pwofesè. Si w fè yon ti rapèl toutalè sou avan w ale. Pwofesè w ap tande mwen? Si w fè yon ti rapèl tou avan w ale sou santim nan. E l enteresan wi. E santim nan, m pa t panse l gen tout lajan sa ladan l. Si w tou fè yon ti rapèl pandan w ap fè rapèl. Wi, sou santim nan. Fè yon ti rapèl pou nou tou. Paske. Ah wi. Nou pale la pandan prèske inèdtan, inèdtan e 10 minit apeprè. Wi. 10 minit nou pale. Wi. E mwen raple popilasyon an, Theriel rele m sou yon apèl dirèk, apèl entènasyonal, pandan ke mwen menm Ayiti. E Leta ayisyen pran 5 santim sou chak minit entènasyonal ki pale. Depi 2011, Michel Martelly moute sou pouvwa. Ane. E misye te bay chif talè a, pou sèlman 4 premyè ane yo, yo te gentan kolekte 100 milyon dola. 100 milyon? 100 milyon dola? Ya. 100 milyon dola. Ya. Ok. Conatel. Se Conatel bay. Donk sa vle di ke dola 50 se yon bò, se apèl yon bò. E nou pa pale lòt lajan. Nou kanpe la sèlman. Ann al nan charyo a. M te di m pral ba on ti seriz sou le gato Theriel. Ayewopò a. Ayewopò a. Sou pri tikè, ni rantre, ni sòti, lè w ap achte, gen apeprè 80 dola ke yo pran ladan, Leta pran sou tikè a. Se vre. M menm kwè l plis menm kounye a. Non, mwen ba w yon chif ki trè ba. M pa egzajere. E lè m al gade ki kantite, ki kantite, ki kantite moun ki vwayaje pa ane an tan nòmal, pa nan peyi kòmsi peyi fèmen, kowona, kidnapin, moun pa rantre. An tan nòmal, an tan nòmal, ayewopò de Pòtoprens sèlman gen 800 mil vwayaj pa ane. Fè kalkil la. 800 mil pa 80, sa ba w 64 milyon dola. M kanpe la. Hey! La sosyete! Nou mele. Nou mele. Hein? A di, lè w fè yon ti kalkil pou ane a, konbyen w di li ye, pwofesè? Pa ane? 64. Sa di ke mwen wè chif ki di ke konn gen apeprè 800 mil vwayaj nan ayewopò de Pòtoprens pa ane. Ale, antre, sòti, 800 mil, 800 mil moun, 800 mil vwayaj. Sa di si mwen menm m ale 3 fwa, yo konte m 3 fwa. Konte w 3 fwa. Si w vini 5 fwa, yo konte w 5 fwa. 5 fwa. 800 mil, e mwen di ke Leta fè anviwon 80 dola sou chak tikè w achte, kit w ap rantre, kit w ap sòti, anviwon, plis ke sa, li ba w 64 milyon dola pa ane. Eben, la sosyete. Se menm AAN sa a, dèfwa konn pa menm gen papye ijyenik avèk likid nan twalèt la pou lave men. E pa gen, pafwa pase an deblozay, nan deblozay. M te wè yon fi nan ayewopò a bagay, an deblozay, twalèt la pa an movèz eta epi bagay, bagay depi tou, ou konnen, bagay depi Duvalier. Nèg yo depanse plis lajan pou repare ayewopò a ke lajan te konstwi l alòske l vin pi mal. Se yon bagay grav, mesye, bagay grav. Pwofesè, ann se rès pa koze yo paske ou konnen peyi sa, yo pa tèlman renmen tande verite. Yo pa vle tande verite. Pran prekosyon tou frè mwen, nou renmen w anpil. Donk bon travay. Pran anpil prekosyon. Ou konn bagay yo deja. Pa soti san bezwen. Donk si e pa fòmasyon ou pral fè, epi kontinye priye gad la, se li k ka pwoteje nou. Wi, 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 pwoteksyon an se la l ye. Se la pwoteksyon an ye. Mèsi pwofesè, nou twò rich pou n pòv. Lin salye wi, sa l di, nou twò rich pou n pòv. Salye Lin pou mwen, mwen wè l te kòmante anba pòs la, m te reponn li. Mèsi anpil. Mèsi pwofesè, bon travay e mèsi paske w te reponn ak envitasyon nou. Mèsi anpil, mèsi anpil Theriel. Mèsi pwofesè Etzer Emile. Bòn sware. Mèsi pataje.